Frè m, sa k ap fèt la? Sa k ap fèt la? Monchè, m wè yon kòmantè kòmsi ou fè, ou di m ke e visye m ye, m sanble byen visye. Donk, w ap wè, avan m te poste Wid, ki se mennaj mwen, m pa t janm montre ke m te konn poste lòt fi, montre ke m t ap poste lòt fi, ke m se yon visye, kòmsi enterè m t ap chache nan bouda fanm. Ok, paske m wè Wid se yon fanm ki vle viv. Li wè m se yon nèg ki gen anpil devouman pou nou viv ansanm. Li vle met tèt li ansanm avè m pou nou viv ansanm. Brother, w ap gade sa, sa se ka. Bebe, pa gen plas pou m met lisans mwen an non. Wi, sa se ka. Ban m montre pou ou. Sa se kanè bank pa m. Ok, men. Sa se kanè bank pa m. Ok, montre pa w la, bebe. Montre pa w la, ou pa bezwen montre anndan. Ou pa bezwen montre anndan. Ou pa bezwen montre anndan. Montre pa w la. Mari m, ok? Wè, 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 wè. Ou pa bezwen montre anndan. Poze w, bebe. Montre pa w la. Sa se kanè bank bebe. Ok? Sa se pa l. Ou pa menm gen plas ankò, wè. Ok. Li fini. Montre bous lan. Montre bous lan. Montre bous mwen. Sa se bous mwen. Montre sa k anndan l. Rale sa k anndan l yo. Men. Men, rale yo. Rale yo ba misye wè. Ba misye wè. Ok. Pran anvlòp la kounye. Pran anvlòp la pou montre misye. Sa vle di nou met tèt nou ansanm pou nou travay, pou nou fè kòb. Ok? Widiana pa gen lajan. Nou pa bezwen al kidnape l. Li pa gen kòb. Kòmsi se yon jèn aktris k ap fè efò lan vi l. Ok? Li vle met tèt li avèk yon nèg ki vle viv e pou li fè kòb menn. Yo, m twouve nou trè raz, nou trè pa respekte moun. Nou menm Ayisyen, kilè n ap pran konsyans? Konprann? Non, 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 pa enkyete w, sa pa chalè. So, misye ap di m sanble byen visye. Monchè. Cheri, apa m pa jwenn plas pou lisans mwen an? Nan bous mwen an? Mete l, mete l nenpòt kote. Mete l la, mete l bò lisans pa m nan. Donk, brother pa m, anlve mo sa w di an, frè m. Mwen renmen w anpil. Mwen renmen w anpil, frè m. Anlve mo sa w di an. Cheri, ou pa konnen, pa di sa tande. Pa di sa paske. Ban m di nou, se pa sèlman lè, se pa sèlman lè, franchman, sa m ta pral di a, se pa lapèn. Franchman. E ban m di nou sa, ke li pa gen kòb, Widiana pa gen kòb. Nou just mete tèt nou ansanm, jan w wè n nan. Nou mete tèt nou ansanm pou n manje yon pen. E demen si Dye ve lè n ka manje gato a pou n manje l ansanm. Ok? Li se pa m, mwen se pa l. Si l gen mèt, vin reklame l. E mwen menm, m konnen m pa gen moun k ap vin reklame m nan men l cheri. E pa vre papi? Menm ke Widiana te bouzen, li te tout sa l ye, se bouzen pa m li ye. Lalo. Donk, nou pa bezwen opine, nou pa bezwen di m men sa l ye, men sa l fè, ok, mèsi. Di w konnen deja, bebe. Mèsi pou avni nou, paske l deja di m tout bagay. Tout bagay nan pla men m, ok, m deside viv avè l. E mwen ak desizyon m ki deside viv avè l. M pa viv pou moun entènèt. Kòmsi m la m ka ban nou plezi, fè nou ri. Li la l ap fè sinema, fè nou plezi, fè nou pase strès. Ann aplodi sa. Ann ase joure. Ase di tenten anba videyo. M renmen nou. M akonpanye a mennaj mwen. Ah, Kelly One se mennaj ou? Bien sûr. Ok, Kelly One, ou se mennaj Widiana, ou ka konfime pou nou? Of course, se mennaj Queen nan. E relasyon sa la depi konbyen tan? Bon, li la yon bon ti tan wi, nou potko vle vin sou rezo avèl, ou konn kòman bagay yo ye, depi ou met relasyon sou rezo li menase. Men se dènye chans mwen, m di l. Menm jan a feyton MK a? MK gon feyton ki rele dènye chans? Ebyen wi, se dènye chans mwen, m panse l ka di sa tou. Ok, bon, Widiana premyè kesyon m pou ou sou relasyon sa, sa m kapab di. Anpil relasyon ke w te genyen deja ou te ekspoze yo sou rezo sosyo. E anpil moun te konnen yo, e pa rapò avèk sa fanatik di, lòt moun ki nan antouraj ou, sa te vin rann ke li kraze. So jodi an ou pa gen pwoblèm pou vin pale nan Westerlie Show e pou prezante mennaj ou Widiana. Widiana, èske w pa pè ke ou afiche nouvo mennaj ou, ke sa ka koz relasyon an kraze? M pa pè, paske mwen menm ansanm avèk li gentan pale sou sa. Nou konnen nou bezwen matirite, anpil matirite, pou nou pa kite sa fanatik yo ap di rive sou nou. Paske souvan se pa koup yo k pwoblèm nan, se jan fanatik yo ap lage pawòl yo ki konn kraze relasyon. Nou p ap kite sa rive nou. Dayè m pran yon dènye desizyon, sa ki te ka kraze relasyon m avè l e al twonpe l, m p ap fè l. M jire sou vi m, m p ap fè l. M p ap twonpe l. M pa konn pou li si l twonpe m kòman sa rive sou mwen, men mwen menm m p ap fè l. Li p ap jwenn erè sa bò kote m. Sa vle di wè fanatik yo p ap ka kraze relasyon an. Bon, Kelly One, kesyon m pou ou aprè midi an, m ap onèt ansanm avèk ou. Widiana te vini ansanm avèk Max sou rezo an, li ba l yon popilarite anraje. Li vini ansanm avèk kèk lòt moun ke m pa sonje, m pa konnen tou si l te nan yon relasyon avèk yo oubyen si se te buzz. Li ba yo popilarite. Èske ou menm, se pa popilarite ou vin chèche nan men Widiana, Paske li afiche w la, m panse otomatikman l afiche w, tout moun k ap swiv li yo pral swiv ou tou. Kelly One, èske se pa popilarite w vin chèche? Ki objektif, kisa ki fè ke ou avèk Widiana? Bon, m ap di sa byen, paske nan lavi, gen yon etap ou rive, fò gen yon moun pou fè vi w. M rankontre a Widiana, ke anpil moun t ap pale de li, ke te menm fè m kwè yon bagay ke li pa t menm ye, li pa t menm sa vrèman. Men, lè l vin antre nan vi m, vin wè l se yon lòt moun. Petèt m te gen dwa antre nan vi l kòmsi pou n fè yon 2 semèn trip, oke? Donk, fason l vin antre nan vi m nan, m di, a, l pa merite sa. Li pa stil de fanm sa, li pa merite sa. Donk, mwen menm, m konsantre avè l e m pale avè l e m ap asepte a tout defo l e m swete l asepte a tout defo m pa m tou pou nou fè vi n. Donk, m pa antre nan vi Widiana a kòmsi pou m vin dèyè views. Dayè mwen menm, sèl mwen menm ki ka fè views pou tèt mwen sèlman. Paske m gen kapasite pou sa. Donk, m antre nan vi Widiana jis pou nou fè yon vi ansanm. Paske mwen kwè nan lanmou, mwen kwè nan lavi, e lavi bèl. E m pa janm swete gen yon pitit, yon fi agoch, yon fi adwat. M vle gen yon fi stab, ki vle viv, ki vle yon lavi miyò, pou nou grandi ansanm, pou nou fè vi nou. Se sa m espere. Ok. Kesyon m pou ou ankò, Widiana. Èske ou prè pou kritik rezo sosyo? Paske yo pral di ke Widiana, sa fè plizyè moun ou pote ba nou sou rezo a, ou konnen yo pral di sa. Kòman ou pral jere kritik sa yo? Paske m panse, etanke yon aktris, m kapab di w sa, mwen menm etanke medya, ou fè anpil erè nan karyè w. Èske w prè pou korije erè sa yo? Èske w sur sa? Pale avè nou. Bon, m p ap avanse. Bon, lè w renmen yon moun, ou oblije sakrifye w pou li, pou gade relasyon w. Gen yon pakèt bagay ke li gentan entèdi m pou m pa tonbe ladan yo. E si m tonbe ladan yo, m gentan konnen m ka pèdi l. E mwen menm, m pa vle pèdi l. M gentan prè pou tout sa k ap vini yo paske m gentan konnen kòman fidbak yo ap rive sou mwen. M gentan prè, m pare pou sa. Men yo p ap rive sou mwen pou yo deranje m vre paske m gentan atann avè yo. Donk, bon, Westerlie, kòman fè depi m gen moun mwen se toujou nan cho la pou yo toujou vin devwale? Relasyon m ak Kelly la lontan. Ah, pa bliye sa w ap di an non. Ou di lè w gen moun ou se nan cho a. M ap fè nou konnen ke siksè Westerlie Show, Widiana kontribye anpil. Sa se twazyèm entèvyou nou avèk aktris la. Ou mèt avanse. Ya, donk depi m gen moun mwen, se toujou nan show a, yo toujou vin rekonèt li paske mwen ak Kelly poko sou rezo, men nou la lontan. N ap jere afè nou prive, nou t ap tann, nou prè vrèman pou n pote relasyon an sou rezo, e nou pa t ap ka kenbe l prive tou. Paske tout kote m pase, m jwenn yon moun k ap fè yon ti videyo an kachèt, yon ti foto an kachèt, m di, ah Kelly, olye pou yon moun al avili nou sou rezo a, ke nou pibliye relasyon nou pou kont nou. Donk, nou konnen n ap fè yon bagay serye, m pa vin nan vi w de pasaj, ou menm tou pa vin de pasaj. Donk, nou gentan planifye yon pakèt bagay ansanm. Donk, Westerlie, m p ap ba w manti, kounye a se yon granmoun ki la, e pa gen ti Widiana ankò. M konsyan ke m fè anpil erè paske m konnen, m konnen, m konn sa. Men nou prè pou n repare yo paske m gon moun nan vi m k ap ede m avanse, donk m prè pou m repare yo e pou m pa tonbe ladan yo ankò pou m pa deranje. E pou m pa deranje fanatik mwen yo tou. Kelly One, pa rapò a tout sa ki di sou rezo sosyo yo, yo fè konprann ke Widiana se yon, èske m ka di mo a? Se yon bouzen. Yo fè konprann ke Widiana konn nan relasyon avèk fanm, li toujou inyore sa. E Widiana toujou nan fè bòz, e plizyè, yo fè menm konprann te gon tan kote ke m pa sonje non, m pa sonje non moun nan, yo te di ke l te pran madanm, li te pran mari dam nan. So, aprè tout sa ki di sou rezo sosyo yo pa rapò avèk Widiana, ou still prè pou gon relasyon stab ansanm avèk li? Èske w sensè? Èske ou prè pou tout kritik? M ap di wi, paske mwen menm, lepase ret lepase. Sa pa enterese m. Sa k pase, pase deja. Men m pa kyè de sa k pase. Kounye a la, m gen pou m prepare fiti mwen avèk li. Ya, nou nan prezan la, kòmsi si l te fè yon erè, donk, li kapab wè ki moun ki nan vi l lan, l ap repare yo, epi tou pou n avanse. Men menm, e fiti lan m wè, m pa wè pase. Sa pase, pase deja. M pa kyè. Bonjour, bonsoir. Sa pral depan de ki lè ou menm k ap gade videyo sa tonbe sou li. M pote yon lòt ti konsèy pou nou ankò wi. Èske n te konnen se pa tout posiblite lavi ofri w pou pran l? M pral eksplike nou. Bon, si nou vle konprann plis Sa m anvi di an, pase sou paj Jeanne 12 lan, n ap wè l te fè yon pòs. N ap gade gen yon ti sourit ki nan yon boutèy k ap manje. Boutèy la te plen. Ti sourit la antre, l ap manje, l ap manje, l ap manje, boutèy la ap desann. Manje ap desann, l ap antre nan boutèy la. Enben, sa k vin pase? Li p ap ka sòti. L ap fin manje, vant li ap plen, l ap satisfè, men l p ap ka sòti. Enben, se sa k fè m di w, se pa tout opòtinite lavi ofri w pou w pwofite de li. Ou menm jèn fi k ap gade videyo sa. M konnen nou pral joure m. Alò, m pa di nou tout, men m konnen anpil nan nou pral joure m. Se menm jan an pou yon moun ki gen mari l, epi ou menm, ou tonbe ladan l. Ou santi w byen chita, ou anfòm. Nèg la ap depanse pou ou. Nèg la ap byen jere w, ou santi w byen. Men w pa janm panse avèk konsekans k ap vin dèyè sa. Fi an ka deside fè tire w. Fi an ka deside al vann ou kay dyab. Yes. Bon, si fi an gen manman menm, menm si l p ap viv andeyò oubyen Ayiti, l ap di manman l. E konsa w ap kite pitit fi w nan pase mal? Ou p ap fè anyen pou mwen, ou p ap met pye w nan dlo pou mwen? Yes. Lè sa a, manman l li menm, li pral tire nas dèyè w. Jèn fi, pran konsèy mwen tande. Chèche moun pa nou pou nou fè vi nou. Chèche moun pa nou pou nou mete nan vi nou. Pou nou pa nan pwoblèm. Si jounen jodi an, m ka gen kouraj pou m kanpe devan yon kamera pou m ap bay jèn fi parèy mwen konsèy, konsidere sa gran. E sa k fè gen anpil nèg ki di konsa, lè yo bezwen fè vi yo. Dayè mesye yo konn kòman de yo a ye. Yo chachay, y ap fè vagabon. Bon, yon fi konn anba vant yon nèg, l ap pale a mari l. Ou panse nèg ki sou vant ou an pral ba w valè? Non. Ki valè l pral ba ou? Ou panse w ap janm ka madanm nèg sa? Kote w ap pase? Enben, l ap toujou panse w ap ka fè l sa. W ap anba yon lòt nèg w ap pale avè l. Gen nèg ki di yo prefere al pou yon fanm ki te nan kafe. Ou wè fanm sa a, p ap gen pi bon pase l. Paske li konn eksperyans lavi an deja, li fè anpil betiz, p ap gen pi bon pase l. Anpil nèg ou wè k di sa, yo gen rezon yo. Avèk yon moun k ap pran pòz tifi fidèl li ye poutan l ap kraze yon bò peyi a. Medam, met granmoun sou nou. M konnen n ap joure m, men konsèy mwen yo ap itil nou wi. N a di m sa yon jou. Uhmm.